vid, paske se pa netwaye nou pa netwaye, se kantite n ap pwodui chak jou an, ou pa wè yon rezilta rapid. E nou menm sa n ap chèche, se rezilta vizib la, pou lè kounye a nou gen yon, kòman m ta kab di sa, yon schedule, yon kalandriye netwayaj, kote depi nou gen materyèl, n ap ka gen yon kalandriye nòmal pou netwaye. Mèsi. Nou pral di yo se tiyo, tiyo, tiyo. Nou ta pran tiyo a, nou pale de bach. Nou pa konn kenbe. Nou ta pran pa nou pa wè paske nou pa gen avètisman sou li. Epi nou pa yo. Epi tablo a ki kraze, èske se tablo a ki kraze oubyen èske se sinyal ki pa fè? Tablo a pa kraze. Dach la pa travay. Kouran pa monte. Kouran pa monte. Dach la pa travay. Li pa limen. Kouran pa monte, wi. Dach la pa limen. Avètisman. A menm si l ap chofe la, ou p ap ka wè si nou gen tout nan veyatif de tanzantan, nou kontwole fè 2 nan nan travay pou nou kapab fè tout fonksyone. Apre sa, radyatè a menm jan, nou gen transmisyon an tou ki gon ti fay paske li tranble. Lè nou ap demare. Sa vle di, pou pwoblèm dach la, li ka se yon ti chòk ki genyen. Plis, konprann se bòs elektrisyen pou tout ta ka eseye fè sa paske kanmenm, kanmenm li te konn travay. Si rete li pa travay, se yon chòk li ye kanmenm. Ou konprann, yo fè fyoz kale tou. Ou konprann? Sa se premye ane, sa yon siyal. Yon machin a sèvis se pa nenpòt Ke ki ka monte sou li paske li gen bòs. Se yon machin tèt tou. Se scanner pou genyen. Aktyèlman pou pa gen. Ap achte nouvo ekipman, e pandan nou oblije tout tan ap depanse pou se konpayi n ap rele ba nou kout men, nou antre nan yon lojik pou nou wè kijan nou kapab jwenn de patenè pou nou menm nou ka pran sa an chaj, pou nou repare kantite materyèl ki la yo, byen antandi sa ki ka repare, e pou nou mete yo an sèvis pou nou kapab sèvi vil lan kòmsadwa. Men nou wè vil la rive nan yon sitiyasyon la, kote anpil moun ap pale. Nan konbyen tan konsa travay sa yo kapab fèt? Nan konbyen tan travay reparasyon yo ka fèt? Bon, jodi an se yon dyagnostik nou vin fè pou nou kapab wè kijan, konbyen tan sa ap pran, paske jodi an se dyagnostik lan ki vin fèt, m pa ka di egzakteman nan konbyen tan machin yo pral repare, men daprè premye dyagnostik la, yo di ke se pa de bagay, de pwoblèm ki grav, se pa yon bagay ki pral pran tan. Majistra, vizit sa a ki te fèt la, se Leta, ou menm akonpanye de minisipalite akonpanye de Leta oubyen se yon lòt Se minisipalite an akonpanye de gouvènman an e akonpanye de Identity. Nou menm pètinans se reparasyon machin? Nou pral gade sa pou nou wè, paske yo gen de zèd ke y ap bay deja a Okay, e donk n ap gade ansanm pou nou wè kijan yo kapab finanse e bay sipò pou nou repare machin pa nou yo. Paske yonn nan priyorite pou nou menm minisipalite a, pou gouvèneman an, se wè kijan nou kapab mete de materyèl ke nou genyen deja an fonksyon. Men èske nou pa gen yon pwojè pou n achte de lòt nouvo materyèl, Majis? Wi, gen pwojè pou achte nouvo materyèl, men sa yo ap pran plis tan. Donk, kòm nou bezwen de repons rapid, ann atandan ke n ap tann nouvo materyèl yo, n ap mete men pou nou ranje chak sa ki deja la yo. Selon dyagnostik nou fè yo, ekspè yo estime ke nan yon brèf delè n ap ka ranje machin yo. Wi, paske yo di pwoblèm yo genyen yo pa grav. Èske se jodi a menm nou gentan idantifye pwoblèm yo? Non, se pa jodi a nou idantifye pwoblèm yo, paske genyen tout ekip teknik meri an ki la, yo genyen dosye tout materyèl yo, ki pwoblèm ke yo genyen. Donk nou menm bò kote pa nou, se kontinye chèche pou nou wè kijan nou ka mete yo an fonksyon. Piske nou idantifye pwoblèm yo, n ap kòmanse achte materyèl yo nan konbyen tan konsa? Non, materyèl pou ranje yo? Wi. Ou twò prese monchè. Ok. Men n ap vini avèk sa definitivman. Sa an kou, Majis? Sa an kou? Sa an kou pou nou ranje yo, pou nou mete an fonksyon, pou nou kontinye avèk netwayaj yo. Vi ke gen anpil plenyen bò kote de popilasyon kapwaz la pa rapò a tout ensalibrite ki genyen nan vil la, èske popilasyon kapab atann yon bon rezilta o final lè materyèl sa yo fin bay? M panse yo kapab atann yon bon rezilta definitivman, paske, tankou jan m toujou di, jounen jodi an, n ap pwodui 400 tòn fatra pa jou. Donk, avèk tout kantite fatra sa yo an, nou pa gen ase materyèl ki an fonksyon pou ranmase menm 100. Donk, nou. Non, se pa yon pwoblèm dèyè.